Alo, bonswa madam. Ou gade yon timoun maledve. Ok, se pa sa menm m ap diskite avè w. Ey, ti pitit, ou konnen yon boug k rele Makenbòt ki bò isi a? Makenbòt? Talè m pa konn fin di non. Yo di m e bò isi a l al rete. Mwen konèt li wi. Li pa twò lwen mwen isit la la. Ou ka rann mwen sèvis ou menm lakay li? M ap jere w, m ap jere w. W ap mennen m lakay li? M kab. Kounya la w ap mennen m lakay li? Kounya? Èske w ap ka mennen m kounya? M ka mennen w kounya, pa gen pwoblèm. Ebyen kote n ap fè anlè oubyen? Tayi! Bila bila! Lè moun ta fache kote l chita? Jan yo wè m nan, jan yo wè m nan, jan yo wè m nan. Mesye o, jan m ap gade la mesye m foure tèt mwen nan yon bagay la, sa twò rèd. M fin fè aksyon sa, m rive sou misye m pa tire misye vre. Men kounya m al di bòs la sa, gad sa l fè Dani, antanke bon zanmi. Ah monchè, sa twò twò menm. E m pa menm rele Dani pou m menm konn kòman l ye. Wè jan bòs la vin aji mal menm. Fin fè aksyon sa nou te gen dwa mouri. Menm si nèg la pa mouri, li ta pale avè nou. Li tire lòt la. E menm jan tou li te gen dwa fè m sa. Ah fò m pran konbat. M pa renmen jan sa ye a la. M pa konn poukisa m antre tèt mwen nan vye baz sa non mesye. Ah. Kèt mesye fò m ta rele Dani pou m mande l kòman l ye. Mesye gad sa, gad sa, gad sa misye fè m mesye. Li fè m kriye de kote. M pa tire nèg la, men kounya men l tire sou patizan. Sa dwòl wi, lavi a di vre. An m eseye rele Dani. Ouh la la, fò la, fò m ta rele Deborah. Alo? Bonsoir. Kijan w ye? Oh, Deborah, poukisa skandal sa? M rele w jis paske m bezwen w. Alò, m sot penyen tèt mwen. Mwen tou pre aji salon de beauté, alò, fon jan pou w avè m la kounya, silteplè. Non, se ijan, fò w ta vini. Jis fè sa pou mwen, kanmenm. Dakò, m ap tann ou. Piga w fè m rete pou w pa vini, non. Dakò. Kòman pye a ye la menm, di m non. Ou konnen nou pa pale lontan. Ah, ok, ou kòmanse fè mye. Ah, men nou konnen, m ap reflechi a bagay yo. Kòman m wè bagay yo ap dewoule la, sa fè m mal anpil wi, pou nou wè kalte aksyon sa nou fin fè a, epi kounye a w vin viktim. M vrèman sonje w. M ap vin wè w, tande. Oubyen w a vin wè m tou sou kab. Paske m pa tèlman renmen al lakay ou. Enben oke, baz mwen. Pa gen pwoblèm. Sa tris wi. M sezi anpil. Sa gen w move konsa? Ou twouve m move, mwen m pa wè sa. Se pa sa n vin diskite la. Ou rele m ou di m ou bezwen m, mwen vin kote w pale avè m. Ok, se konsènan sa nou t ap fè avan yè lan, avè m, avèk James lan, m te jis bezwen gen yon ti limyè avèk ou. Ou pa t gen limyè toujou, Manati? Ou pa t la pou w te tande tout sa k t ap diskite? Ou potko janm gen limyè sou sa toujou? Non, m ka panse ke se te jis yon blag, se te. Blag? Non, si m ta fè blag, m pa t ap vire m ale. M pa t ap kite non, kanpe a nou de. Bon, ou vin avèk James ou di ou potko janm fè sa. E pa ou ki te vin avèk mwen non. Pou kisa m ta pral di la? M te konn a kiyès ou t ap vini an? M pa t konn a kiyès ou t ap. Alò, se konsa kanpe. Se konsa m kanpe. Kòman w wè m kanpe? M pa panse ke w a James non. Fò m W avè l avan? M pa konn konbyen tan w te gen avèk James non. Oh, ok, je vois. Alors. Ou gen laj? Ah ou konnen, m poze m menn. Ah, èske ou konnen m ap soufri a pye a la? Ah menn, bagay sa pote m ale anpil wi menn. Mwen sa vo anpil. M al kay doktè a, menm jan doktè a di m, bagay la pou soufri wi menn. Sa di m la? Tèlman pral pran tan pou l geri la. Ah, monchè, depi yon semèn menn, paske m ap pede fè yon pakèt bann tenten san reflechi menn. Ah bon, tou ap pale konsa, m gen malkoupwòs sa anba a wi. M ap desann kot misye pou m konn de ki prevyen m pran bal la menn. Misye pa ka rete l ban m yon bal konsa menn, san ke m pa konn anyen menn. Epi tou l pa janm met nan tèt li kounya si lè m t al fè kou a nou te mouri menm. Ah. Mwen, m anvi kite baz ou menm. Ou anvi kite l? Bon mwen menm m prèske kite l. Ou anvi kite l, m prèske kite l. Gad kòman m ap soufri la kounya. Ou pa wè? Bagay li te ka tire nou. Kounya si nou pa t fè, nou te fè kou a nou pa t pran lajan, li t ap tire nou toulède. T ap tire nou toulède. Epi ok, m pa gen pwoblèm. So, kòm James t ap rele m, m ap pale avè l, epi aprè m ap konn sa pou m fè. Epi James ou an tèlman, tèlman odasye, li fè, li fè konprann lè ou anfas li, li di l pa rekonèt mwen, epi aprè sa l rele m nan telefòn pou l ap mande m eskiz pou sa k pase an. Li di James tèlman renmen w, li pa vle diskisyon fèt, pou sa pa rive pi lwen, se sa? Mania, ti ban m fè w konprann yon bagay. Sa, kesyon sa w poze a, li rete pèsonèl antre mwen avèk James. M panse yon bagay ki te pi enpòtan t ap di m, kòm m wè pa gen enterè di m, m lèse w. Ok sister, dènye bagay m gen pou m di w se ke si l pou ou l ap ret nan men w. So si l pou mwen m ap genyen l. Bon, sa w vle pou m di m nan? Ah, m la, m ap soufri. Trennen. Kouche, leve, bagay. Se konsa wi, fò w reziye w. Pa ka twò bagay vre. Fò w pran konprime yo. Eh, m bwè yo. Pa ka fè fò. Lè m di w m ap pran sa bagay la. M desann anba la. Kilè w ap desann la menm? Talè konsa m ap desann. Sa pase m ka tou rive. Bon, m panse sa wi. M panse m ale. Rive, m desann. Men w pa frape pye a wi. Alo? James. Mwen byen, mwen byen gras a Dye. Ou ka vin kote m silteplè? Wi. Kounya. Mwen se sa wi. Se fò ta fè vit wi pou m, paske m bezwen w. Fò ta fè vit pou m prese pa ka tann ankò. Dakò, ou mèt vini epi pandan w ap monte w ap wè l. Ah, bon, m ba sote, m ba sote anba. Dakò, m ap tann. fèk parèt, ou pa menm pale menm kòman m te ye. Bonswa James, kijan w ye? Prete m telefòn ou. Telefòn mwen, telefòn sa? Epi Jameson tèlman, tèlman odasye, li fè, li fè konprann lè ou anfas li, li di l pa rekonèt mwen, epi apre sa l rele m nan telefòn pou l ap mande m eskiz pou sa k pase an. Fini? Wi, m fini. Ki rezon k fè w siprime nimewo Deborah sou telefòn ou an? Nimewo kiyès? Deborah, moun ou te rele aprè diskisyon dènyèman an, ou te al mande l eskiz paske m te la. Deborah. Nimewo Deborah? Wi, nimewo Deborah. Cheri, m pa t janm gen nimewo Deborah. Ouh la la. Pandan ke aprè m soti anba a, ou rele Deborah. Se li k ap ka jere bagay sa. Se pou m pèdi, m pèdi kòb mwen konsa. Chèt mesye, li konn fini sa yo. Sa k pase mesye dam, kòman nou ye? N anfòm wi, gras a Dye. Ou pa bezwen banm youn non cheri, Ayisyen nou ye non cheri. Kòman pou m fè w la? Ou pa bezwen fè bon ap banm youn, sa frè a gen nan pye la? Mande l. Sa gen nan pye frè? Mwen malad nan pye. Pandan ke aprè m te anba, lè m te sot anba, ou rele l w al mande l ekskiz, di l se paske m te la ki fè w pa t vle di l ke w te konèt li dat dat. M pa bezwen konnen sa n t ap di a dayè. Poukisa w siprime nimewo Deborah? Paske w konnen w ap vin rankontre avè m nan? Eskize m wi. E, ou genlè kwè nan sa Deborah di w? Menm ou pa t la tande. Se mwen k ap di w pran son w pou w tande. Mwen parèt avèk mennaj mwen, m panse, bon, m pral prezante zanmi m, se yon, oh se fèt ki pral genyen paske m ap prezante, m ap pale James. M panse se, tande m, m ap pale, m ap pale. Ou ka pale aprè, ou gen tout tan w pou w pale, dayè m pa prese. Wi, m parèt avè l. James, m jwenn Deborah chita. Men, lè m, lè Deborah kanpe, li potko wè James. Salye, tout bagay. Men se kòmsi m wè Deborah etone, James etone yon lòt kote. Pandan ke Deborah di m, mennaj ou? Li di m, ou konnen l. Kòmsi se yon moun, waw, li konn moun sa a. Poukisa se moun sa a k anfas li? M pa konnen! Sa yo di m nan m oblije kwè ladann paske m t ap pale avèk Deborah. Ou kwè ladann? Deborah, aprè, m t ap pale a Deborah, Deborah di m ke James sot rele l pou l di l ekskize l paske sa pase konsa. Paske ou kwè nan sa Deborah di a? Wi, m kwè nan sa Deborah di a finalman paske m pa konn sa pou m fè la. Tande jan m wè a, si a pa ka ede non, m ka pran yon kout men ba. Non, ou pa bezwen pa kout men. Nou prese tou wi, sa sa va di nou. Se pa sèl sa m t ap di nou, bon m wè nou prese, men m te ka ede frè a mwen. Nou prese, ann ale, ann ale. Kòm nou pa vle. Ann ale non men, nou ret ap pale avèk ou ye. Sa k pou di w se pa manti Deborah ap ba ou. Ou panse ke Deborah ap ban m manti? Wi, paske e kondisip mwen, nou leve ansanm. E pou yon moun m pantan sou li, m pa kwè l ap janm fè yon bagay konsa. James kanpe Deborah, se toujou menm sèn nan, menm diskisyon an pral fèt. M p ap ka konprann yo youn, m p ap ka kwè yo youn. Non, sa k pou di w se pa nan pyèj l ap pran w. Bon, cheri, ban m pale avè w. James pa t sipoze fè m sa ditou dayè. Men, m pa wè l fè w anyen. Cheri, m pa konn Deborah. Ou pa vle admèt. Mwen esplike w sa deja. Mwen di w yon sèl fwa m te wè Deborah. E lè sa, sa w te di avè l? Li wè m, li rele m. Li tou deklare m li nèke wè m, li rele m, li deklare m li renmen m. M di l mwen menm mwen pa renmen l. Li di m, li di m, li pa lèd, li dis, li dat, m di m pa renmen w. M pa vle ret avè w nan manti, m pa renmen w. Antouka, m panse si Deborah di vrè, ou se yon mantè, de tout fason. E si m di laverite? Kòman m te ka di sa? Deborah ap gen yon lanmou psikopat. Bon, si e sèlman si e sa l ta ye, paske mwen menm a Deborah nou pa menm gen yon lyen ò pou n ta zanmi. E la bagay sa prèske fè m fòl, m pa konn sa pou m Ou pa bezwen fòl. Cheri, m pa konn. Ou gen verite a nan men w. Verite a nan men w. Se mwen pou kwè, avè m ou ye. Bon, ok. M te ka eseye fè w yon kredi, ok? Bon, James, m pa konnen, m pa konnen sa pou m panse sou ou. M pa konnen, m pa konn sa w ap di m, sa w ap di m. Yo, sa k pase? Kijan pye an ye la menm? Enben menn, m te fè w sa menn e paske w ap bay move travay menn. E pa mwen ta renmen fè nou okenn mal la non mesye. Pa bezwen di non. Ah monchè, sa k pase? Ou pran medikaman yo menm? Pran medikaman yo sa. Mesye, pa mwen ta anvi fè w sa non. Ou pa ta anvi fè nou dyab. Sa w genyen? M ap pale menn. Poze w non menn. Mwen pa poze wi. E konplo nou? Enben fè l. Fin pale pou m ka ba w yon sezisman. Fin pale pou m ka ba w yon sezisman. Fòk mwen menm, m ta swete w korije menn. Bon, sa m bay chita non. Yo chita non. Yo chita. Ka rive mesye. Sorry, my nigga. Bòs la poko janm konn anyen. Sa k gen? Pale avè m non. Sa k rive w la? Pandan n ap vin la, kwaze a bòdè a, wi frè. Ki bòdè sa? Nèg m te tire sou li a. Sa l fè nou? Sa l fè nou? A l pa fè nou anyen. Bon mwen menm kè m tèlman te sote, se tèt m panse m gen vizyon pou mwen. Poutan manti non. Men m ede l ede l mache. Se ke ede m, se ede m soutni m. Antoulèka m p ap fè sa nan men misye. Misye ap ba nou kou pou pa konprann kanmenm. A mwen m tou sou kou pa konprann. Misye ap ba nou kou pou pa konprann wi. Li p ap pran. Li p ap pran. M pa fè misye konfyans men misye ede m kòm m malad tankou misye di l ap ede m. E fil mòl l ap ba nou wi. M bouche asepte. Men, ou wè sa k rive la? Fò n pridan. Ou wè sa k rive la? Se yon leson li ye. Lè n ap tire yon moun, fò n seke moun nan mouri. Pa ni vire do n ale n ap fè bagay tèt cho. Gad moun nan avan. E pa vre, jan l te ye a pa gon moun ki t ap panse ke l pa mouri. Mwen mesye, kit nou te wè l te ede nou, kit li te ba nou lò ak dyaman, pa okipe misye. Mwen te toujou met nan tèt mwen sa. Te fè Dany siy sa. Mwen menm kounya lè l vin di m sa, m pral gen pitye pou misye. Jamè monchè, bon m gon lòt, m gon lòt plan pou misye. Se etone m etone de li paske m wè l sezi m panse ke kèk bagay l ap fè nou. E bezwen l bezwen rive sou mwen. Konsta, Ok chérie, m panse avèk le tan w ap fini pa fè m konfyans ok. E men James la, James kòm temwen nou tou. Alò tout sa k pase ou menm a James responsab. Ah, ou mèt fè l konfyans. Alèz, pa gen pwoblèm. Kote w pral la? Ou menm m bezwen. Bon, alè. Ou byen renmen mari w ap fè. Sèlman, atansyon sèlman. Ok, ok, ann pran ti poz, ann pran ti poz. Ou mèt di m nan. Kè l ka chanje. Mwen kè m pa konn chanje non mwen. Pou ti manman. Kiyès piti sa? Ey, banm di. Sa m gen pwoblèm pou sa. Bon sa. Gade, banm di w yon bagay. Ou menm e sa w vle w fè? Hein? Ou vin la lè w vle, ou fè sa w vle. Ou pral esplike m wi. M ap tande w. Bon sa, ou pale twò fò, monchè. Bon sa m tande l bon sa. M ap tande w kounya. Men, anvan m tande w, fò w ban m esplikasyon sa misye vin fè. Non men fò l ap tou ladan l tou. An bon esplikasyon tout sa. Ay piti pa m. Pale. Monchè bòs la, zanmi m t ap pale w de li nan ti a. Sa l genyen? Monchè, manzè gen nèg li tèlman renmen nèg la bòs la. Renmen nèg la? Nèg la anpil bòs la. Sa w fè, sa w fè? Sa m konte fè mwen, m te konte pran manzè fèmen l yon kote epi nèg mwen pou mwen. Sou sa wi. Ak kiyès nèg la te renmen? Avèk manzè menm, m te wè misye t ap pase misye imilye m lè m li di bro m pa renmen. Ban m di w yon bagay. Mwen menm, ou wè nèg sa yo la, m pa genyen l pou fè krim jwèt. Sa vle di la, ou pa pral tiye pitit moun yo la. Sa w panse fè ou menm? Sa w panse fè? M te vle ak ougan men nou vire lòlòj tout moun. Li t ap bon, li t ap enpòtan. Pito w fè sa pito. Mwen pa pral gaspiye timoun nan pou ou. Mwen pa pral gaspiye l pou ou paske. Si w bezwen manzè nou ka ba w manzè sou de ti chèz. Men afè Piti sa m te jwenn avèk piti sa, m te gentan gen ide avan, m te di fò m te vin ti chèz pou li avan, m te gen piti sa m te jwenn avèk li, m t ap mande l enfòmasyon de yon ougan. Fin abize la mennen m vin rive nan ou, m te vin fè ide a, m di bon m vin pale avèk nou de sa avan, si pou m fè l, si pou m fè l, wè sa m di nou? Ala, piti a vle tou antre la avè m, piti a te ka ba nou tou ba nou sèvis tou, wè sa m di nou? Non, pa di sa. Non, non, non. Nou pa fonksyone ak timoun. Men pou voye achte, pa pou tankou fè anyen. Nou pa bezwen. Pou voye achte. Wè sa m di nou, tankou si nou bezwen achte yon bagay pou nou bay. Non, li pa enpòtan, nou pa janm. Ban m pale avè w. M panse nou tout ap konprann. Se ka tou yon ti toutè pou nou tou. Ban m di nou mesye, ban m pale, kite m pale. A laj konsa e lekòl ou ta sipoze. Sa pase kot manman w a papa w menm? Bòs la, jodi a, sa k fè m vin nan biwo a, se paske move lavi. Move lavi kisa? Manman m mouri, papa m mouri, pa gen leta responsab mwen. M oblije vin la pou m ka ban nou sèvis. Mwen menm sa, jan m ka ede w, m ka fè w tounen lekòl men rete la jamè. Nou pa fè jan de bagay sa yo. Li ka ret lakay la. M pa vle entegre l nan okenn anyen, l ap ret lakay mwen, n ap. Sa pa gen pwoblèm. Ou rete lakay ou, peye lekòl pou li. Li vin dèyè kòb nan men m, n ap peye lekòl, voye l lekòl, epi pou l vin yon moun nan vi a. Men nou p ap aksepte w nan baz la la. M konsa m prale, paske m bezwen al. Kote m di m prale a, fò m aranje cheve m, bagay sa pou m chanje yon lòt look pou m ale. Mwen m ap lage avèk piti a. Ok, m swete sa. Panse avè nou. E mwen, m wè mwen menm. Gad, wè misye? Wè misye? Fè bon manèv, fè bon manèv. Èske ou wè misye? Lè m fin jere sa, lè m fin jere sa. Ewa, wè misye? A yon leson li ye. N ap aranje sa, n ap jere sa. Fè bon manèv. Konsa, ou konnen kòman piti a di a touche anpil. Mwen mouri, papa l mouri, move lavi fè l desann nan baz. Bon, se pwoblèm peyi a. Nou pa gen leta k ap panse pou nou. Wi, nou pa gen leta k ap panse pou nou, men mwen m p ap janm pran l vin mete l la, ba l kenbe zam, pou l vin fè m ap voye l lekòl, pou l vin yon lòt moun nan vi a. Se lekòl pou tout. M pa pral met okenn nèg ki pou vin bay pwoblèm la. Sonde m o, sa ki vle sonde m, sonde m o. Sonde m o, sa ki vle sonde m, sonde m o. Se mwen k ap lanmè o, anba dlo mwen ye. Se mwen k ap lanmè o, anba dlo mwen ye. Jodi sa la m pa ka leve la pou m pa jwenn yon moun ta ateri nan bitasyon sa. Bagay la di tout kote. Tout kote bagay la di. Tout kote. E kiyès sa ye? Papa pa gen bòs. Kiyès sa? Ki moun? On moun, ki moun sa? Rantre non.